Sa k gen la, pè a? Mesye, kouman nou ye la? Ay, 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 nou chita la? Poze la, wi. Mesye, o, mwen frè mwen voye pou mwen. Solèy nan pye m nan la, yo di m hay kòb ameriken l vann. Ebyen, e pou ret nan solèy la, ou pa vin fè yon ti chita bò kote nou an la? Mesye, o, m pa renmen chita kote ki gen jèn gason non. Ou mèt poze w la, pè a, non pa gen pwoblèm, ou ka rilakse. Ay, ay, ay. Jodi a pa twò bon, mesye. Ebyen, ou konnen, jodi dimanch, fò nou pran ti frechè nou, mèt chita bò kote nou an la. Ay, bèl chemiz mwen sa a yo voye pou mwen. Mesye, gon razè k ap kraze moun nan peyi sa, mesye. A, razè sa, se fenomèn. Nou konn tande bagay razè. Bon, mwen menm, m pa konn sa pou m fè nan peyi a. Razè sa bay anpil pwoblèm. Bagay sa bay anpil pwoblèm. A, se tout moun nèt k ap plenyen de razè sa. Razè sa e pwoblèm l ap bay nan peyi a la, papa. Pa gen anyen nèg chèche ou poko ka jwenn. Mesye o, se poutèt sa m di nou, fò nou travay ti mesye. Paske la mwen menm, m te gon jaden bannann anwo a la. Bon, yo fin avè li. Vòlò ap vòlò. E rat ap manje, e menm chen tonbe nan manje bannann tèlman razè a dwòl nan peyi a. Ay, jodi a son gwo jou wi. Menm lanati kontan jou sa. Fèt dè mè, fèt manman, gwo jou wi. Gad kòman lanati kontan. Tan an bèl. Se nèg pa gon goud pou nèg ta bay manman l. Bon sa m ta fè la mesye? Ah, nèg pa gon goud non pou nèg ta bay manman l. Jan bagay la ye la, fò m tcheke, fò m tcheke madanm nan dèyè a la pou m achte yon pakèt flè paske fò m oblije onore moun nan pou m di l bòn fèt. Wi, bon m pa gen, se sa pou m fè. Kite m leve. Rele mwen, rele mwen o. Rele mwen. Ki moun sa k ap rele m nan? M dwe moun? Non, se Filoklès. O o, kote la? Ah, se dèyè kò a la. Filo. Sa k ap fèt la, Filo? E konpè o. O, konpè. A bon bouke traje nan men w? O, raje, konpè. O o. Ki sa, konpè? Ou pa konn jodi a se fèt manman l ye, konpè. E se sa k fè m oblije pot sa. Pa nèg pa gen kòb pot sa yon fason pou m onore granmoun nan, paske manman w konn se yon pyès enpòtan, se yon bagay ki gen valè. M pot sa yon fason pou m di l bòn fèt, konpè. Pa raje non. Depi lè fèt m poko konn wè bagay sa non. Se premye jou m tande bagay sa. Sa ap eklere, konpè. Ou konn se tout ane a pou n ta pran, pou n ap fete pou manman wi, men pa gen tan yo met grenn jou espesyal sa pou li. Se yon fason pou nou di l bòn fèt, konpè. Mesye, mesye, sa enpòtan, sa enpòtan. Wi, wi. Men m potko konn sa non, O, o, men. Konpè, wi. Se ou menm ki vin moutre m bagay sa la. Konpè, ou konn bagay yo tan ap eklere, anben nou tout ede m di, bòn fèt manman. Bòn fèt manman. Manman nan mòn, manman lavil. Bòn fèt manman. Kit ou rich, kit ou pòv. Bòn fèt manman. Son jou espesyal pou jenès Lakay Pwodiksyon di bòn fèt. A tous les mamans. Bizou.